Paske se pa chak sa on moun fè ou oblije fè. Paske moun nan mond pa l la nan tèt li. Kounye a w pral mande on pastè pou l fè sa on ougan ap fè. Epi w pral mande on ougan pou l fè sa on pastè ap fè. Al mande on dwòg dilè pou l fè sa on polisye ap fè. Al mande on polisye pou l fè sa on prezidan ap fè. Chak moun yo nan mond yo, menm lè mond nan se ansanm pou n viv ladan l. Men on grenn bagay ki gen fò w toujou ou menm dèyè sa w ap fè a. Nèg yo rele hate men yo, sa yo rele tiye a. Lè nèg la leve, l gen, ann di l gen on lis, li gen 5 moun pou l al tiye. Lè l rate 2 ladan l, li pa pase on bon jounen non. Paske se mond pa l li ye. Lè l ap panse kounye a jan l te rate moun sa, l ka di a Bondye te sove entèl. Sa l ap sèvi a l mèt priye l fò. Men li menm li di chyet m rate misye wi men nou wè misye mande fò kay patnè yon chen ki te jape k fè l bagay pandan m pral yon machin ki te mal travèse oubyen misye te gentan sou men l men li menm li pa byen son li rate paske li menm se you know sa se mond pa l. E sa k fè nan tout mond ou yo ka chanje l w al nan lòt mond paske nan tèt ou l fasil pou al nan mond. Jodi a w te ka ap vann labapen, demen si Dye ve ou wè ou gon izin kòmsi k ap vann m pa konnen frijidè, machin, rad, whatever, pafen. Oubyen si labapen an tèlman vann byen ou vin gon gwo izin e ou k mèt labapen. It doesn't matter. But depi w konn kiyès ou ye, fòs ou nan tout sa w ap fè. E sa k fè mwen m ap tou di yon rapè, m tou di nou sa, pa gon nèg rap ki ka vin met do top Adlè Manatè, ki lè, vè kèlè, nan ki jou, nan ki ane, nan ki tan. Bon m fè hit nan tout bagay, m fè hit ragamòfin, m fè hit rap, m fè hit konpa, m fè hit kanaval, e m fè hit nan danse, nèg ki gouye pi byen an. Epi atis ayisyen yo, banm bon ki nèg yo ye mesye, banm ba nou ti blag fanatik yo. M sonje epòk Top Adler Van ap parèt six pack, retire mayo, gouyad. Tout nèg yo pa ka gouye. Kritik, Top Adler Man, ti nèg sa vilgè, ti nèg sa sesi, depi l parèt se gouye, gouye. Kounye a avan w parèt, kan yo wè Top Adler Man fè yon ti ralanti, yo wè Top Adler Man, tout nèg gon gouyad, men gouyad la toujou bloke, gouyad la pa janm ka fin byen pase. Epi yo fè figi yo di tankou yo k ap pi byen gouye. Ou pa wè figi nèg yo di anpil? Anpil wi. M sonje yon lè, m te gen lè m fè al premye albòm mwen Tèt yo cho. Albòm solo m. New York. M te gen yon gwoup nou konnen, moun ki konnen epòk sa, m te gen yon gwoup Jamayiken Trinidadyen, yon sèl Ayisyen ki te ladann kòm kibòdis mwen avèk mwen menm, plis antouraj mwen. Epi gon lè mizisyen pa m yo, gon bagay k ap fèt Manhattan, epi Bon bagay Siti a t ap fè, yo jwenn mwayen pou yo di yo pral ladann, men se pa mwen yo te envite non, e yo menm k al fè demach yo, ou konprann. Kounye a yo di m si m vle vini, vini, ap gen anpil moun, pil touris nan lari eksetera, e ou konnen lè w ap fè bagay sa yo, yo ka met bokit, chapo, whatever, moun ap met kòb tou. Kounye a m ale. Lè m ale, mezanmi, nou konn Top Adlerman, Top Adlerman, watcha kraze m. Fugees, sonje sa n te fè lè Fugees vin Ayiti yo. Gade yo, yo la. Epi lè n gade yo pa pran pòz nou avèg. Nou wè yo. Nan tan sa yo te nesesè. Jou Fugees te vin Ayiti, tout atis sa yo l te nesesè pou orijinal te pase byen. Top Adlerman te fè l. Ou pa konprann? So kounya lè nou lè nèg yo rive pil touris nan lari a nèg yo ap byen fwape epi lè map fwape m nou deja konnen tèt touris cho kòb ap met nan bokit e mwen menm pèsonèlman apa de sa kal nan bokit pou tout dyaz la mwen menm se pou sa m fon pakèt kòb jou a nan pòch mwen. Kounya m pa konnen gen de 3 atis, m pa konnen mizisyen ayisyen whatever ki te pase nan zòn nan. Apre sa nan 2006 m tande tout nèg ap zo Top Adlerman ap mande nan Manhattan. On bagay m ap fè m ap pale w non City m ap jwe pil etranje, moun lòt nasyon k pran avyon sot nan lòt gwo peyi se si yo pa t vini Manhattan yo pa t ap wè figi m. Nèg yo di m ap mande. So kounya mwen menm lè sa M al nan etap fim yo a, m panse se yon move ide, lè nèg yo di y ap fè l yon dezyèm fwa m pa ale, enben kounye a nèg sa yo ki te konn ap jwe avè m ki te mizisyen ki te dèyè do m yo, kounye a nèg sa yo e devan stad, lè konsè e devan 200 mil moun y ap jwe, yo an Angletè yo tout kote. Ou pa konprann Top Adlerman avè nou la epi nou menm n ap fòkòp li toujou. Epi kounye a jounen jodi a lè e lè pa nou an bwa mare pou nou, nou pa wont parèt a kachap nou, a zèl nou. Nou p ap mande nou menm. Ou pa konprann? Men jiska prezan l pa yon pwoblèm, chak moun fè mond yo jan yo wè l. Ou pa konprann? Se sa k fè pa viv pou moun. Fè sa k nesesè, konn priyorite w. Depi w konn priyorite w, ou fè sa k nesesè epi w mèt cool. Pa gen bagay ki rele echèk. Tout moun ki pa pran echèk se moun ki pa t eseye anyen. Se moun yo pa gen desizyon. E ou gen dwa pa eseye anyen men kounye a fò w dakò ou nan nivo pou pa eseye anyen, pou w rilaks, pou pa anyen, pou tout bagay vin pou a. Sa se yon lòt nivo li ye wi. M pa di l pa egziste pou pap fè anyen epi pou w jwenn tout bagay non, sa li egziste wi. Men fò w vrèman konnen w pa anyen, ou pa bezwen batay pou anyen epi tout bagay pa anyen pou anyen an vin sou ou. Men gen efò pou nou fè. Ou konprann? So fòk nou bay respè a sa k merite respè. Tankou lè fèt drapo tout Ayisyen mande anraje 18 me anmwe Ayiti Ayiti ble e wouj. Pati yo pi renmen nan ble wouj la e show off youn ap fè sou lòt la, believe mwen. Ou panse se yon respè pou Desalin? Si Ayisyen te gen respè pou Desalin Ayiti pa t ap konsa. Nou tout k ap gade la, ki jèn, menm sa k granmoun yo, nan menm jenerasyon k poko mouri yo, menm si w gen 100 tan, ou wè kisa lidè nou yo bay, sa vle di w wè nan may yo, nan mond lidè ayisyen yo, se fè kòb pèp pov. Se sa k ladan, e pa ke yo pa ka chanje, yo ka chanje wi. Men w gen dwa wè 2 vle chanje epi l gentan nan gang nan, si al chanje tou li menm li ka mouri, li oblije kòmsi oblije bay. E sa k fè nan lavi a, se pa tout opòtinite yo ba w ki bon. Paske sou, anpil moun ka jwe e manipile w sou sitiyasyon w, lè w konnen sèlman lavi se sitiyasyon lavi ki lavi w. Paske lè w nan sitiyasyon gen bagay moun ka fè w konnen se sa w oblije fè. Epi depi w nan oblije fè, fò w follow ajanda a. Se sa k fè gen de bagay ou pa jwenn, ou pa bezwen plenyen pou yo non frè m. Ou pa t jwenn yo, paske sa e pa t misyon w. Paske ou te ka jwenn opòtinite sa yo wi, pa rapò a pwoblèm lavi w bay ou gen pou w jere yo, ki t ap jere yo pa rapò a opòtinite lajan. Men ajanda, si l pa misyon w al fè ajanda sa a patnè, ou ka kontrarye nan tout lavi w wi. Ou konprann? So you not in no rush. Rush for what? You didn't know when you were born that day. You didn't know. You just see the day, but you didn't know why you come here. Why? Whatever the energy God is, so God doesn't know what he's doing. So he just wastes his time on you. You're nothing. You're not part of creation. You're not part of the universe. You're not part of this world. You're nothing. Because he's the king, he's a whatever, so you're nothing. Okay. Keep going. But you got a choice. Once you know who you really are, you got a choice. Where you at right now, no matter what situation you are facing right now, trust me, if you find yourself, it's gonna be easier on you right now. You know? Because what it is, that's what it is. But who you are, that's who you are. You cannot mix them together. You could never mix them together. You just have to play the game, but the game is not you. If the game is you, so the game is playing you. You have to see where you situated. Ki rezon anpil moun nan relasyon anndan kay ap batay kounye a? Paske yo tou de te panse youn se mwatye lòt. Epi lè yo rankontre ansanm, yo wè mwatye a pa janm te mwatye. Men si toulède te konnen yo te konplè, pa t gen okenn lòt moun ki t ap vin fè yo konplè. Yo t ap konplete, sa vle di sa k te konplè a vin pi strong. Lè bagay la kapote, yo t ap bay, men e de moun ki te panse mwatye yo ye, fò yo te gen yon lòt mwatye. Nan jwèt fanm a gason, patnè, se gwo match li ye, gwo gè li ye. Bagay sa pa gen pi jènjan, pa gen pi lwayal, pa gen plis kòb. Ou gran nèg ou chaje lajan, madanm ou gon nèg l ap bay nan kòb la kanmenm. Ou malere w al pran yon fanm ki twòp pou ou, gon gran nèg k ap manje l kanmenm. Ou s on gran nèg, ou s on bagay, ou pa jènjan, gon jènjan k ap manje l kanmenm. Sèl si l fè respè l. Paske fanm se emosyon zanmi. E nan moman nan moman ou wè l te fè dizan w ap fè l nenpòt bagay li t ap ri w la, patnè gon jou l p ap sou brezeng ni sa w panse l pa t ap fè li menm l ap fè menm paske se li k pi gwo revanj pou li l ap fè l patnè.